Videyo a kòmanse baz. Ok, pa gen pwoblèm. Mezanmi bonswa, ok. M ap salye tout moun. M vin fè yon videyo la ki vrèman enpòtan. Non pa m se Dadre. Donk m vin pale, m pa renmen denigre moun dabitid, ok, se tanperaman m. M renmen moun, m renmen moun k ap fè sa k bon. Men an menm tan tou, m vin di sa la pou m fè mesaj la pase paske m panse ap gen lòt moun k ap pran nan kou sa. Men si w tande videyo sa, l ap yon prevansyon pou ou, ok. Kote ke m ap viv Ozetazini, konprann, gon demwazèl m renmen ansanm avè l, konprann, ki rele Rose Carmel. Manmzèl te an Ayiti, m fè manmzèl travèse Sendomeng paske w konnen konjonkti sekirite an Ayiti a pa twò, you know, kòrèk pou yon nèg ta desann. M fè l antre Sendomeng, m peye apatman pou li, konprann, m ba l tout sa l ta sipoze genyen, bezwen, konprann, kòm yon, etanke yon imen, etanke yon fanm. M trete manmzèl byen, l al lekòl, li fini inivèsite, li gen machin li, l ap viv tankou tout moun k ap viv nan nenpòt ki gran peyi. Paske mwen m travay pou sa, m fè efò pou sa. Men malerezman, ou konprann, m pran yon move kou. Nan Biden nan la, m feel pou manmzèl. Ok? M vrèman kontan paske nou tout t ap priye, nou tout t ap tann jou, tout an, nou nan telefòn baby, video call, cheri m pa ka tann pou m antre, m pa ka, mwen menm tou, ou konprann se sa m ap tann paske fanm sa m renmen l anpil, m depanse. E si n pa vle kwè menm fich, m gen fich, tout fich yo. Ban m moutre nou, ban mwen. Wè, m gen fich lan la, si w ap gade byen, ban m moutre nou byen wi. Ban m moutre nou byen, petèt nou ka panse m ap bay manti. Ok, m gen fich sa la, m gen 150. Mèt prezante l, prezante, prezante. Ok. Mèt prezante l. M gen fich sa la. Mèt prezante l. Kote ke, wè, 155. Wè, 155 mil goud. Wè, 155 mil goud. M pa janm voye ti kòb pou li lè m ap voye kòb an Ayiti. Gen toujou. Wè, men tout resi yo, mezanmi. Ou konprann? Gen fich ki gen 60 mil goud. Ok? Men sa, sa gen 38 mil goud. 38 mil goud, sa gen 132. Men ni, wè. Fò ti kenbe mwen, wi. Sa gen 38 mil. 38 mil konbyen? Ok. Sa gen 132. Sa ta byen gade, wè, 132 mil goud. Ou konprann? M voye ba manmzèl. Alò, m pa vin blaze l. Se pa tanperaman m sa. Men, ya, pran mwen. M vin pale sa jis kòmsi pou nou ka konprann, konprann kijan ba gon mond k ap fonksyone deyò a la, si nou pa pridan w ap pran move kou. M voye yon premye kòb tikè pou li. Ok, m voye yon premye kòb tikè, li di m konsa tikè a pa t bouk, ou konprann, vòl la cancel. M voye yon dezyèm, li di m manman l prete kòb la, manman l prete nan kòb la. M di anben ok, pa gen pwoblèm, maybe m ap fè yon twazyèm, m ap bouk yon twazyèm tikè pou ou. M bouk yon twazyèm tikè pou li, m pa janm tande manmzèl. Sa vrèman fè m mal, E l enève m, m bouke, m bouke a jan de bagay sa yo nan kominote a. Ok? Donk, li pa vrèman fè sans. Se pa tanperaman m sa non pou m vin fè moun pou moun. M pa renmen repwoche moun. Men bagay la fè m mal mezanmi, m santi m ap soufri, m santi m a yon pèn andan kè m. Ok? Manmzèl antre, manmzèl bloke m sou WhatsApp, li bloke m sou Facebook. Ou konprann sa m di w la? Tout kote m al eseye pou m wè si m ka reach out. Paske m pa t janm konnen si e bloke l bloke m. Se lè m rete m pa tande manmzèl. M pa tande l, m eseye rele, m pa jwenn li. M ap wè w wi, m di shit. Kòm m konnen gon bagay, gon konfli ant Sendomeng ansanm avèk Ayiti, pinga manmzèl al viktim non, rele yon kouzin li ki Sendomeng, m pa janm tande yonn, yo tout konn kou a. M pa jwenn manmzèl, enben efektivman vre, m prete yon paj, ou konprann sa m di w, m prete yon paj kouzin mwen pou m eseye reach out. M al gade m wè manmzèl, tout paj manmzèl yo aktiv, li la. Lè m gade m wè manmzèl ap byen pase New York. Lè m rele kouzin nan nan Sendomeng, kouzin nan di non, se ka yon tonton l li ye, ou konnen. M di waw! E m gen de bòn sous, lè m mennen envestigasyon m, ou konnen mwen m branche. Dayè m se yon biznisman, ou konprann sa m ap di w la, kòb fè tout bagay. Sèl lavi kòb gen dwa pa ka bay, ou pa ka achte Bondye avèk. Fò yon moun fò w gen Dye nan lavi w. Men kòb fè anpil bagay, ok, kòb sove vi. Mennen envestigasyon, manmzèl al jwenn nèg li dwat New York, ok. Li pa menm pase, ou konprann sa m di w la, li pa menm fè yon segond nan èpòt Florida. Ou konprann, li annik pase Florida epi l moute New York l al jwenn nèg li. Bagay la vrèman fè m mal. M santi vrèman, I don't know, kòmsi, eskize m wi, paske sa se pwoblèm pa m li ta sipoze ye, li pa t sipoze pwoblèm rezo, paske lè m te kontre a manmzèl se pa t sou rezo. Ou konprann sa m ap di w la, kòmsi nou te konn diskite tout lanmou nou. Se vre m kontre l sou Facebook, men an reyalite, m kapab di nou, mezanmi, fè mesaj la pase, manmzèl pa yon bon moun. Mwen menm Dadjoe, mwen menm wi Dadjoe, pou m pran nan kou sa. Donk, gen foto a. Ya, m gen foto manmzèl la. Manmzèl rele Rose Carmel. Ok, ban m montre nou foto a byen rapid la sou telefòn mwen. Ou konprann petèt gen moun ki ka panse, ou konprann se yon jwèt li ye. Wè, men ni. Sa e Brooklyn, foto Brooklyn. Sa e foto, en? Sa e foto Brooklyn. Lè l Brooklyn, l ap byen pase. Wè, l ap byen pase, New York. Wè. Men ni, men manmzèl, men ni, wè. Enben, jounen jodi a, m viktim. Mete manzè nòmal. Mete manmzèl nan nivo sa, men malerezman, ou konprann, se mwen ki viktim. Antouka, e, m di, m oblije prete paj David la, m pase yon kòb nan men David pou m fè mesaj la pase, paske sa vrèman fè m mal. I'm sorry one more time, ou konprann? Donk, m konnen il n'est jamais trop tard de faire ce qui est bon, ok? M panse m ka toujou move on, men. Men fich yo, menm lè y ap tonbe. Sa enpe nan fich yo, wi, ok? Sa enpe nan fich yo. Ok? Sa vrèman fè m mal. Sa vrèman deranje m, mezanmi. M panse yon lòt fwa ankò, n a va eskize m. E se vre, se nan yon lanmou, se nan yon relasyon m te ye, men ou pa kraze kè moun konsa, ou pa fè moun jan de bagay sa yo, ok? Se vrèman tris. Antouka, mèsi, se sa m te vle di. Fè manmzèl jwenn mesaj la pou mwen, paske li detwi yon nanm, ok? Mèsi.